Bonjou, bonswa pou nou tout. Kòman nou ye? Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke se zanmi w, Rod Konesans se Richès ki rantre lakay ou yon lòt fwa pou yon lòt enfòmasyon, pou yon lòt videyo. Alò nou konnen videyo sa gen anpil moun k ap tann li. Jodi an nou vini avèk videyo sa pou ou ki se Zoom. Nou anpil moun konnen enpòtans Zoom. Zoom nan li menm se youn nan aplikasyon kote ke anpil, anpil, anpil moun rive itilize. Pa egzanp, m ap marye nan yon peyi aletranje, m gen lòt moun nan lòt peyi, m gen moun Ayiti ki pa kapab vini nan maryaj la. Men m ka sèlman òganize yon seyans Zoom voye ba yo, m sèlman voye link lan ba yo kote ke y ap rive patisipe ansanm avè m san ke yo pa bezwen prezan kote ke mwen menm m ap fè aktivite sa. Ebyen, y ap swiv ansanm avè m alèd de yon telefòn, yon tablèt oubyen yon laptop. Brèf, Zoom nan li menm, nou vini pou nou montre w kòman ke lè ou resevwa yon link denvitasyon, kòman ke ou kapab rive patisipe nan rankont sa. Lè ke ou resevwa link sa, nou pral montre w kòman ke ou kapab rantre nan rankont sa san pwoblèm, san difikilte. Ok? Nou pral montre w sa a la pratik, kòman ke ou kapab fè l. Paske nou konnen, teknoloji an li menm li vrèman ap avanse, sitou nou te wè nan moman konfinman, gen anpil legliz, gen anpil lekòl, se alèd de aplikasyon sa ke yo te rive fonksyone, paske nou konnen konfinman, moun pa t kapab fwote ansanm avèk moun pa mezi de prekosyon. Enben brèf, nou pral montre w kòman ke ou menm ou kapab rive patisipe lè ke yo envite w nan yon seyans de fòmasyon. Ok? Rete la, pa deplase, nou pral montre w sa a la pratik. Ok, ann ale. Nou pral rantre nan yon link denvitasyon ke nou resevwa. Pa m nan li menm li yon ti kras diferan, paske mwen abitye rantre ladan yo deja. Ok. Nou prale. N ap pran yon ti pasyans. Ok, ban nou montre w yon lòt bagay. Rete la, n ap montre w yon lòt bagay sou yon lòt telefòn. Ok, rete la. Nou pral montre w sa pi bon pou w toujou. Ok. Lè ke w resevwa link lan, lè ke w resevwa link lan, kisa ke w ap fè? Lè ke w rive la, n ap gade ekran telefòn sa ansanm avè m. Ok, lè ke w rive la, nou wè kote ke ki make rejwenn odyo. Men li agoch mwen, li gen yon ti flèch vè anndan l. Men ni ki se sa, ou gen pou peze li, ou gen pou peze l. Si tout fwa ke ou pa peze l, e tande w ap tande, e gade w ap gade, w ap wè moun nan ap pale, men ou p ap ka tande anyen ke moun nan ap di. Ebyen, ou peze l, lè sa a w ap tande tout sa ke moun nan ap di a. Men, pa bliye, fòk ou fèmen mikwo a. Fòk ou fèmen mikwo a. Sa se kamera. Si ke ou vle ouvè kamera ou, ou vle yo wè w, ou kapab ouvè kamera ou, ok? Men si w pa vle tou, ou fèmen kamera ou. Lè w vin nan 3 ti pwen sa a, n ap tou montre w sa. Si tout fwa ke ou gen yon kesyon ou ta vle ekri, Ou peze l, ou ekri sa w ap ekri an, ou ekri sa w ap ekri an, ou voye l ale. Moun ki moderatè a oubyen moun ki se animatè a, l ap wè kesyon lan, l ap kapab reponn ou. Men kounye a la, si toutfwa ke ou ta gen yon pwoblèm a telefòn ou, nan yon bagay ke yo ta vle ede w, yo ta di w pataje ekran telefòn ou an, w ap sèlman vini kote w wè ti flèch vè sa, y ap di w w ap pataje ekran. Ok, w ap pataje ekran, w ap monte, w ap vini nan ekran. Ou chwazi ekran. Epi, ou kòmanse. Ok, ou kòmanse a pataje paske fòk nou montre w tout demach yo. Fòk nou montre w tout demach yo. Ok, la ekran ou pataje. Ou wè la, egzakteman la, tout moun ki nan rankont lan, y ap wè ekran telefòn ou an. Dakò? Bon, m swete ke alèd de videyo sa a, w ap kapab rive patisipe nan yon fòmasyon Zoom san pwoblèm. Mèsi, a la pwochèn.